E m fè videyo sa pou medam yo k ap pede mande m pou ki rezon m selibatè, m selibatè, m selibatè, m pa janm vle pran fanm. Medam, ban m di nou yon bagay, se pa selibatè a non ki dous, se pa nan selibatè a m te ka rete. Men pwoblèm ki vin genyen, medam, men pwoblèm ki genyen. Nou tèlman mechant! Ou konn tande mechant nou an rive jis nan zo. Lè m ap gade nou, m ap konpare nou avèk manman m. Lè m te lakay manman m, ou konprann, manman m k ap fè ti manje a la. Manje a poko kwit, men pou l kore kè m, li ban m yon ti pwa fri. Bon, dèfwa konn voye m al achte 10 goud pen. Ou konprann? Li voye m al achte 10 goud pen pou m manje, m ap bwè yon ti dlo pou m tann manje a. Pa mande Bondye menm, li. E gen nèg ki funny man. Pa mande Bondye menm, li ka rele m mete m nan kwizin nan ansanm avèk li. Èske nou menm n ap ki dakò pou nou ban m ti goute? M te pran yon premye malerèz deja, fi sa wè la, li boule m, li boule m nan men, bon moutou. Li boule m nan men paske m mande l yon ti pwa fri. Èske li gen sans? Lòt. Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta. Li boule m nan men paske m mande l yon ti pwa fri. Èske li gen sans? Lè w tande manman m ap fè manje, depi l ap netwaye poul la, sitou pou poul, m di manman m kite bouyi a tout po a wi, lè w a fri l wa ban m po a. Sa w tande a la, depi manman m ap fri po a, li ap fri vyann nan, li retire po poul la, li mete nan yon ti bòl. Èske fanm de nos jours kounye a ap nan tout pasyans sa avèk gason? Di m èske fanm de nos jours kounye a nan tout pasyans avèk gason? Oh! Bon isit m pè nèg isit. Koze k gen isi. Koze isi yo anpil. Men sa ke tche mal. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Di m èske fanm de nos jours kounye a nan tout pasyans avèk gason ap chèche ti po poul pou bay gason an goute. Bon kounye a lontan lè manman m ap fè manje li konn retire ti zize yo, kounye a fanm yo kounye a la yo konn zize a pase gason. Hein? Etènèl Jezi fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fè yon priyè mwen. Lè w tande manman m ap rele m pou m bò kote l, pou l ap fè ti manje pou mwen, li rale ti pye poul la, li mete nan paswa. Dèfwa, sòs lan konn ap sòti nan paswa, epi w parèt ou desann, ou desann paswa a, epi w pase tèt ou anba paswa a. W ap souse. Èske fanm kounye a la, y ap dakò pou y ap bay? E gen nèg ki funny man. Ay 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 ay. Èske fanm kounye a la, y ap dakò pou y ap bay ti gason ti pye poul nan paswa? Non, yo p ap fè l. Lè w tande, bon, gen yon bagay m t ap bliye wi. Lè w tande manje a bon pou toufe, dèfwa m konn di manman m, m gen yon vant fè mal. Sa w tande a di pitit mwen talè, remèd la prèske kwit. Li chèche, chèche, li ouvè diri an, li ouvè diri an, li ouvè diri an, ata l jwenn yon ti kote ki pasab, e l fouye kiyè a. Ha! Sa w tande a, l leve kiyè a, ploup! Epi w wè l mete l nan yon soukoup. Si pa gen soukoup, a veso yo sal, yo poko lave, menm paswa sa ankò w tande l lage ladan l, paw! Epi l pran yon ti sòs li wouze l, ou konprann? Epi lè l fin wouze ti sòs lan, li di w, men pitit gason m. Epi sa w tande a menm fini li ankò. Depi w wè sòs lan pral sòti, ou gen pou niche tout dwèt ou. Medam yo pa fè l. E sa fè m selibatè toujou. M bezwen yon fanm tankou manman m. Depi m jwenn yon fanm tankou manman m, m ap marye. Men depi m poko jwenn yon fanm tankou manman m, m genlè ap mouri mò selibatè. Ou tande m? Mò selibatè. Epi m fini wi mwen, m ale. Dadou dyòl galil kata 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 kata.